Limyè se lavi, limyè se chanjman, limyè se lespwa. Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa. Non pa mwen se Jean Delson. Se toujou gran plezi pou m enfòme w tout sa k ap pase nan komin mwen wi. E jodi a, nou pral fè yon gran vwayaj, yon gran pakou soti nan Kafou Moulin sur Mer pou rive nan Kafou Chada. E avèk fyète tou nou pral prezante w yon gran pwojè ke yon òganizasyon ki pote non GOVIMO mete sou plas pou yo kapab mete lanpadè soti nan Kafou Moulin sur Mer pou rive nan Kafou Chada. Medam e mesye, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. E n ap raple ke òganizasyon sa a li menm, yo mete tèt yo ansanm e pou yo kapab amelyore kondisyon moun ki ap viv nan zòn sa a. Gade videyo a jiska lafen, pataje l, like, kòmante pou kapab konnen tout bagay k ap pase nan komin Monwi. Jan ke nou te anonse w la, nou avèk 2 reprezantan enstitisyon sa ki rele GOVIMO, se yo menm ki anchaje yo pou yo kapab mete lanpadè sou zòn sa. Ebyen nou pral fè yon ti pale avèk yo pou nou konnen kisa pwojè a ye. Mesye, kòman nou ye, chè pastè? Bonswa. Zanmi m? Bonswa. Ok. Sa pase. Ebyen, eksplike nou an 1 mo kisa pwojè a. Pastè David, èske ou ka eksplike nou kisa pwojè sa ye egzakteman pou moun k ap gade videyo a kapab konprann tout bagay? Bon, pwojè sa nou te vini avèk li, se pa rapò pandan ke nou te chita, nou menm jèn, e nan kad nou te Vandòm, piske nou konnen avan jan sitiyasyon an te ye, e depi l fè 8 è, tout moun rantre lakay yo. Men avèk chanjman ki kòmanse fèt, epi nou vi kòmanse reprann, e pandan ke nou te chita bò lari a epi n ap gade, nou wè menm lè nou ta renmen fè yon ti detant, nou pa kapab paske pa gen ekleraj. E nou te chita ansanm, nou di, mesye, an nou fè yon plan pou nou wè kisa ke n ka fè pou ke nou kapab non sèlman nou menm, men plis moun, e detann yo avan ke y al dòmi, pou yo kapab rete fè yon relakse yo bò lari a. E konsa nou te chita, nou kòmanse pataje ide, epi nou te di ke, enben, piske nou pa ka vini avèk li konsa, n ap fòme yon komite e pou nou kapab lanse yon pwojè, paske nou menm nou pa gen mwayen pou n fè sa, men si ke nou lanse pwojè a e pataje l avèk lòt moun, nou kwè ke pwojè a li kapab reyisi. Men nan sans sa, nou te chita ansanm, nou dyaloge nan yon premye rankont, nan yon dezyèm rankont, nan yon twazyèm rankont, e nou di si ke nou sou twazyèm rankont, fòk nou bay yon non. E konsa nou te chwazi GOVIMO, pou ke, ki se Groupe et Visionnaire de Montrouis, pou nou lanse pwojè a, paske si ou pral ekri yon moun pou mande l, fòk li wè yon non. E nou te lanse l konsa, e se konsa ide a li te vini, e ou kapab wè vilgarizasyon li kòmanse fèt pou nou kapab reyalize pwojè sa. Ok, se trè byen, chè pastè. Alò, nou konnen pwojè sa se soti Kafou Moulin sur Mer pou rive Kafou Chada. E zòn sa, fè yon ti pale n de zòn sa, ki kòman l fonksyone, e kòman moun nan zòn nan li menm yo viv, tout sa, èske ou ka fè yon ti pale de zòn sa? Bon, lè nou di Kadnèt, nan tan avan nou te wè plantasyon diri. Se te kiltiva, e se te pwodui ke moun yo te plis kiltive. M pa bezwen pale de ab veritab, mango, men depi ke w di Kadnèt, nan tan avan ou te wè diri. E nou konnen avèk letan, jan ke sitiyasyon yo ap vini, sa vin pèmèt ke gen anpil bagay nou kòmanse pèdi. E non sèlman nan Kadnèt, men m ta di nan Monwi. E pou pase pran Vandòm, se te toujou menm bagay la, se te fig, bannann, e ab veritab, mango, elatriye. Men konsa, nou menm, te gen, m pa konn si w te konnen epòk sa, nou te gen griyo ke yo te rele griyo mana, ke menm moun Senmak te konn sot Senmak pou vin achte griyo. Moun soti tout Karyès, tout Williamson pou vin achte griyo mana. Men avèk jan de sitiyasyon sa yo, tout bagay sa yo nou pèdi yo. Moun yo, yo toujou la, men se paske jan sitiyasyon an te ye, nou vin pèdi sa yo. Donk se sa ke nou bezwen retwouve ankò. Epi leswa ou jwenn kann a sik bò lari a, moun k ap vann kann, plizyè machann chita bò lari a, avèk kyetid, yo pa pè pou yo fè aktivite ke y ap mennen an. Men jan ensekirite a te vin vini, pwoblèm ke nou te gen isi nan Monwi, te vin rann tout moun rete lakay yo, yo pa t kapab sòti bò lari. E se sa ke nou vle remete ankò pou ke moun yo reviv e sa ke yo te konn ap viv avan e reprann aktivite ke yo te genyen pou ke zòn yo, yo kapab reyaktive ankò. Ok pastè, nou vrèman kontan repons. Se yon zòn ki te vrèman rich oparavan, e daprè sa ke ou, daprè enfòmasyon ke ou ban mwen. Ok, sa ki gen rapò avèk pwojè Lanpadè a, kòman pwosesis la ye, kisa nou fè deja, oubyen kiyès nou mande èd deja, kòman ke n ap kontribye pou nou kapab fè zòn nan benefisye tout lanpadè ke nou pral mete yo. Kòman nou planifye tout bagay? Pwosesis lan, li kòmanse avèk dilijans ke nou genyen. M ka kòmanse di avèk les moyens du bord, paske ou konnen pou ekri yon lèt, pou prente li, pou fè kopi, fòk ou kòmanse gen an men. Se sa fè mwen di avèk les moyens du bord, nou te kòmanse, epi nou te vize kèk antrepriz. Nou te bay kèlke lèt ki pa t menm yon douzèn, byen ke jiska mentnan yo poko reponn nou. Nou alatant, e lè nou t ap kontinye brase lide, nou di ke fòk nou entegre sektè entènasyonal la anndan pwojè sa a, paske nou menm avèk moun ki nan zòn nan sèlman p ap kapab. E se konsa nou te kòmanse envite kèk lòt moun ki nan entènasyonal la, ki se Morizyen, Morizyèn, enben konsa nou kòmanse pale avèk yo, genyen ki kòmanse reponn nou, yo di nou ke pa gen pwoblèm, y ap entegre, men jiska mentnan se an atant ke nou ye, men ce qui est important, nou fokis e nou di nou p ap kanpe paske fòk pwojè a li reyalize. Byen, konbyen lanpadè n ap bezwen anviwon? Sètènman avèk, n ap bezwen anviwon 40 lanpadè. Nou te konte poto yo, e nou wè pou sòti Kafou Moulen-sur-Mer pou rive Kafou Chada, gen plis ke 40 poto. Men piske nou vle mete yo prè e gen kèk biznis tou n ap mete lanpadè devan yo, paske nou menm se pa bagay pèsonèl nou ke n ap chèche, nou la pou n ede tout moun, enben konsa nou bezwen anviwon 40 lanpadè pou nou kapab fè pwojè sa a li reyalize. Konnen komin Monwi li menm, li gen yon majistra alatèt li. Èske majistra a okouran de tout sa k ap fèt yo? Paske ou konnen nou pa ka hors de la loi. Èske majistra a okouran de tout bagay e tout pwojè ke enstitisyon an li menm li genyen pou zòn nan? Èske majistra a konnen tout e tout sa yo? Majistra a li poko okouran, bon petèt m pa konnen si l tande sa dans les coulisses, men nou menm pèsonèlman nou poko chita ansanm avèk li. E nou gen plan pou nou al chita avèk li paske kou w di l lan, non sèlman majistra men polisye yo tou fòk tout e moun sa yo okouran, nou gen pou n chita ansanm avèk yo, men nou te vle lanse pwojè a, kòmanse kominike avèk moun ke nou konnen, kòm mwen di w, non sèlman ki sur place e ki a leksteryè, nou te vle kòmanse pale avèk yo, pou ke nou wè, lòske nou rive nan yon pwen, e pou n al chita avèk majistra a e polisye yo, pou nou entegre yo anndan pwojè sa. Gen rapò avèk pwojè a toujou, nou konnen 40 lanpadè pou soti Kafou Moulen Simè pou rive Kafou Chadè l ap koute yon bon ti kòb. Alò, kòman yon moun ka patisipe? Konbyen kòb yon moun ka bay pou l kapab bay patisipasyon? Pa egzanp, nou konnen, si nou fè 40 lanpadè, nou di l ap koute tan, Pa egzanp, si l ap koute 5000 dola, egzanp, nou ka di 5 moun, chak moun ap bay 1000 dola, li koute 5000 dola. Èske 40 lanpadè sa, èske gen yon kantite moun ki pou bay yon kantite kòb, epi pou nou kapab rive montan ke nou bezwen an? E kad la li ouvri lajman. Nou pa pral pran yon kantite paske pwojè a nou kòmanse avèk Kafou Moulen Chimen pou rive Kafou Chada, men se pa sa sèlman ke li ye. Se yon pwojè pou Monwi, tout lòt zòn ki pa gen ekleraj yo, nou vle touche yo. Fason ke yon moun kapab kontribye e an se sans, si yon moun, dayè, deja nou poko ap fè sitasyon, men nou gen yon doktè ki se Monwizyen ki deja bay yon lanpadè, li bay kòb yon lanpadè. De moun kapab, si yo vle yo mete ansanm pou yo bay youn, si yon moun tou l vle bay de, l vle bay twa, paske nou konnen gen moun ki swaf sa, menm lè yo pa viv e Monwi, Men yo swaf yo ta renmen tande matant yo, tonton yo, frè yo, sè yo. Yo ka chita bò lari avan pou y al dòmi, fè yon ti tan pou y ap dyaloge ansanm. Depi moun nan si se de l ka bay, li ka bay de, si se twa l ka bay, li ka bay twa. Paske pwojè a, kòm nou di, li pa sèlman pou Kafou Moulen Sou Mè pou rive Kafou Chada, li se pou Monwi men nou vle kòmanse de Kafou Moulen Sou Mè pou rive Kafou Chada. E si yon moun tou se 45 dola l ka bay nan 90 dola, nou pa gen pwoblèm. Si se 40 dola l ka bay, nou pa gen pwoblèm. Menm lè moun nan se 20 dola l te ka bay, depi ke se a sa l ka kontribye, nou pa gen pwoblèm, n ap resevwa li. Èske GOVIMO li menm, li gen yon moun ki responsab sa ki gen rapò avèk finans? Paske konnen lajan, se yon bagay ki sansib. Anpil moun ta renmen kontribye nan yon bagay, men yo ta vle konnen ki kote lajan yo ap prale. Nan men kiyès lajan yo ap prale. Kòm m pa konnen, èske ou se prezidan? Wi, ou se, m ka di konsa ke ou se prezidan enstitisyon an. Èske gen yon trezorye? Èske gen yon moun ki ka kenbe kòb sa a san ke p ap gen pwoblèm, p ap gen difikilte? Paske konnen, lè moun nan li menm li nan entènasyonal la, fò l konnen kòb l ap bay la pou tèl pwojè ke l ap reyalize. Paske konnen sa, sa vrèman, li vrèman sansib. E kisa ou ka di nou nan ka sa, antanke prezidan? Sètènman, nou konnen depi w pale de lajan, kèlkeswa moun nan, li mèt pa t entènasyonal, bon, li te mèt yon moun ki anndan kay avèk ou, depi w pale de lajan, fòk li byen jere. Nou gen yon komite pwovizwa ke nou deja fòme, kòm mwen di w, ki se mwen menm ki se prezidan l. Nou gen yon vis prezidan, nou gen yon sekretè, nou gen yon trezorye, e nou gen 2 delege. Sa vle di nou gen yon komite ki sou plas. E deja kòm nou di, 5 goud sòti, paske kounye a se sòti n ap sòti, paske nou poko rantre, li ekri, e 5 goud ta rantre tou, l ap ekri, e nou kwè ke nou prè pou nou bay rapò de fil e an egwi. Mwen panse ke se pral yon bagay de grande envergure pou zòn sa a. Paske leswa, mwen, sitou mwen menm, m konn ap soti nan zòn Senmak, m konn wè la vrèman, vrèman fè nwa. Ki diferan avèk zòn Delije, m konn wè limyè nan zòn Delije. Alò nou konnen sa ki gen rapò avèk yon seri de bagay k ap pase nan peyi a, ki dezavantaj ki genyen lè nou mete limyè lan, ki avantaj tou ki genyen lè ke genyen limyè sou zòn nan. Nou konnen kòman sitiyasyon an ye nan peyi Dayiti. Fè yon ti pale n de sa, chè pastè. Bon, m ap pran dezavantaj la avan. Wi, ou mèt pran dezavantaj la. Dezavantaj la, l ap pou moun ki pa renmen sa ki bon. Paske menm Labib li mansyone l, tout sa ki pa bon li fèt nan fènwa. Li ekri nwa su blan dan Labib. Tout sa ki pa bon, li fèt nan fènwa. Ebyen, piske nou menm n ap kouri dèyè sa ki pa bon, nou pa vle ankouraje sa ki pa bon, sur ce, se rezon sa ki pèmèt ke nou vini avèk pwojè sa pou nou kenbe zòn nan an vi, pou nou kenbe l alime, pou ke nou kapab jere sa ke nou rele yon minimòm de sekirite posib. Se premye fwa ke gen yon tèl enstitisyon ki pran yon mouvman an chaj nan komin nan pou mete limyè oubyen yon lòt aktivite nan zòn nan? Pou lokalite sa yo, nou kwè sètènman se premye fwa. Mwen aprann, bon lè m di aprann nan, mesye sa yo tou se zanmi m ke yo ye, byen ke yo a lechèl entènasyonal, yo menm yo deja lanse pwojè sa e l gentan reyalize, se zòn nan Mango, paske yo deja enstale l anba la yo menm, men pou bò isi an, se pou la premyè fwa ke n ap fè sa.